Pou si w pa t konnen. Pou si w pa t konnen, ann ale chez la production. Yon bagay ki pi. Pa ka fin esplike nou, nou pa kwè. Men fòk nou ta wè. Ke nèg la pa lezòm. Tèt chaje. E pa mwen Shella. E ou gen piman toujou wi. Paske gen jwèt ki gen piman. Woy. Mezanmi, e pa mwen. Bonjou bonswa tout moun, L'Horizon du Plaisir antre lakay ou yon lòt fwa ankò. Nou konn jan bagay la ye deja, nou pral pran anpil plezi. San pèdi tan, nou pral resevwa envite a. Mezanmi, jan nou wè l la la, envite nou gen sou plato avè nou an se Sheila Production. E bonswa Sheila. Bonswa. E kòman w ye? Mwen byen. Kòman w santi w sou plato a la? Anfòm. Ok, w anfòm. Ta swete w anfòm pou tout tan. San pèdi tan, n ap antre nan kesyon yo Sheila Production. Defini tèt ou nan 3 mo, Sheila. Bon, mwen se yon moun ki entelijan. Entelijan. Mwen se yon moun m respekte tout moun. Ok. Ke mwen saj. Ok, mezanmi m panse nou tande. Apwopo de mo Sheila Production di yo, nou ka defini kiyès li ye. Ki manje prefere w Sheila Production? Mayi moulen, legim. Ok. Ki atis feminen ak maskilen prefere w nan mizik? Fantom, Bedjine. Bedjine, ok. E ki atis feminen ak maskilen prefere w nan sinema? Jenny Queen. Ok. E gason an? Mwen pa gen. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, si w ta gen chans retire yon bagay nan mond la, ou panse k ap kraze mond la, kisa l t ap ye? Bon, bagay sa yo k ap pase Ayiti a. Ok. Men bagay sa yo, ki non w ba yo menm? Mal. Ok, donk ou t ap retire mal nan mond la. Ok, pa gen pwoblèm. Men si w ta gen chans mete yon bagay, kisa w t ap mete? Travay. Ou t ap mete travay, pa gen pwoblèm. Ki animal prefere w Sheila Production? Mouton. Mouton. E ki pati nan kò w ou pi renmen? M renmen tout pati m nèt. Ok. E ki pati nan kò w ou pa renmen? M renmen tout nèt wi mwen. Ok. Ki nivo etid ou? Twazyèm. Twazyèm. Ki twazyèm? Segondè ou primè? Non, e pa primè. Pou moun nouvo moun yo, twazyèm nan se, twazyèm segondè a se NS 1. Ok Sheila. Ki tip de bagay ki ka motive w? Mizik. Ok, mizik. Sa vle di lè w santi w tris, ou pa konn sa pou w fè, ou tande mizik. Ok. E kisa ou pa tolere, ou pap janm tolere yon moun fè w? Si m pa fè yon bagay epi moun nan di m fè l, m pap tolere sa. Ok, ou pa renmen lè moun fè manti sou ou. Non. E ki pou pi gwo rèv ou Sheila Production? Pi gwo rèv mwen se gen lajan epi pou m ede moun ki pa kapab yo. Ok, ou gen ide fè òfelina oubyen kijan ou ta renmen ede moun yo? Wi, òfelina, fè tout bagay nèt, moun ki nan lari, tout bagay nèt nèt. Ok, pa gen pwoblèm antouka, se yon bèl rèv li ye paske fòk moun nan lari yo gen moun k ap lonje men ba yo. Yeah. Ok, pa gen pwoblèm, n ap avanse. Moun ideyal pa w la Sheila, kijan l ta dwe ye? Yon moun saj. Ok. Yon moun ki saj. E ki pi gwo enkyetid ou genyen nan moman sa la? Yon bagay ou pa ta vle ki pou gentan rive w kounya la. E ou pap janm vle k pou rive w. M pa ta vle okenn mal rive m. Oh, non, gen yon mal. Pa gen okenn moun ki t ap vle mal rive l. Men gen yon bagay ou pa t ap janm, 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 janm vle rive w menm. Tankou ou pè pou sa rive w. M pa ta vle mouri kounya. Ok, Sheila pè lanmò moun k ap tande yo. Pa gen pwoblèm. N ap avanse. Sa w panse de Bondye, Sheila Production? Bondye se yon papa pou tout moun. Ok, yon papa pou tout moun. E ki pwofesyon Sheila Production? Mwen travay. Ok, kisa w ta renmen fè? Kòmsi ou kab travay ou pa renmen travay w ap fè a, men ou gen youn ou ta renmen fè. M ta renmen fè yon biznis. Ok, ki tip de biznis li ye? Yon restoran. Ok, yon restoran, pa gen pwoblèm. Ou fè manje anpil, Sheila, ou renmen fè manje? Wi, m renmen fè manje wi. Ok, pa gen pwoblèm. Men kibò ou kòmanse nan sinema menm? Sendomeng. Sendomeng, kijan sa te ye? Eksplike nou eksperyans la. Kijan ou te fè pou antre a? Bon, sinema se yon bagay e feyton m konn gade. Pandan m ap gade feyton, m di waw, m ta renmen fè sa moun yo ap fè a tou. Ou konprann? Epi m vin tou gen kapte nan tèt mwen. Epi lè m vin Sendomeng, epi mwen chache moun, epi mwen konstwi yon staff. Ok, pa gen pwoblèm. Men, gen anpil moun ki klè, gen moun k ap gade la ki konnen w se mèt Sheila Production. Kijan w te fè pou kòmanse Sheila Production? M te panse. Ou te panse, men kijan w te kòmanse, a kiyès, bagay sa yo, sa yo enpòtan. Moun k ap gade w la, yo ta renmen konnen sa. A kiyès mwen te kòmanse? Kijan kòmansman an te ye? Bon, mwen pa t gen okenn moun ki te ban m okenn ide. Se mwen menm menm, lè m ap gade sinema epi mwen vin gen fòs, mwen kreye gwoup la. Ok, men depi lè w ap kreye gwoup la, ki pi gwo malè k rive w oubyen ki pi gwo desepsyon w pran pandan w ap kreye gwoup sa? Wouch! Mwen jwenn anpil, anpil desepsyon. Ok, èske w ka espesifye youn pou nou? Yo atraka nou. Pou moun ki pa konn atraka, se kòmsi vòlè rale zam sou nou, yo pran sa nou genyen. Nou al fimen kay moun, yo ban m malonèt. Ah, m pa ka fin esplike w. Sa se de ladan yo. M pa ka fin esplike w. Ok Sheila, men ki pi bon moman w pase pandan ou gen Sheila Production? Pi bon moman an m santi m ap pase pou moman sa la, se pandan se tan an m te vin rankontre yon sòm Asaph Kèloviza epi nou fè rankont, nou chita, nou pale, nou ap travay ansanm. Jis mwen santi m alèz paske m poko gen okenn pwoblèm ansanm avèk. Ok, pandan w di ou lonmen non Kèlo Design la, m tou gen kesyon sa pou ou. Kisa w panse de Kèlo Design Studio? Bren, sa m panse de Kèlo Design, Kèlo Design se yon jèn ki ap fè yon bon travay, ke m apresye travay ke li ap fè a, ke li gen yon staff ansanm avèk li, se pa li menm senpleman, li ap ede jèn yo avanse. Ok. Sheila Production, kòman w wè tèt ou oubyen kòman w wè staff ou a nan 5 an? Humm. N ap travay. Ok, n ap travay, men w pa gen yon degre w ta anvi rive? Oh, m pa gen degre. Ale nèt. Ok, ale nèt. Mezanmi, jan nou ka wè la la, nou rive nan fen pati sa. N ap pran yon ti poz, n ap tounen apre poz la. Kelo Recording Studio, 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 Studio. Mix on the beat. Si w santi w strese, ou angaje, w santi tèt ou chaje, ou moute sou rezo a, an verite ou pa jwenn sa pou gade. Zanmi pa enkyete w, men solisyon an pran san w pou tande. Si w vle chase strès ou, se Lorizon ti plezi pou gade. Si w vle jwenn bon konsèy, se Lorizon ti plezi pou gade. Pou kouri dèyè strès, se Lorizon ti plezi pou gade. Si w vle jwenn bon konsèy, se Lorizon ti plezi pou gade. Pou kouri dèyè strès, se Lorizon ti plezi pou gade. Si gon cho tout moun jwenn, li pa lòt ke Lorizon ti plezi. Konsèy k ap itil ou, w ap jwenn tout sou Lorizon ti plezi. Si gon cho tout moun jwenn, li pa lòt ke Lorizon ti plezi. Konsèy k ap itil ou, w ap jwenn tout sou Lorizon ti plezi. Abòne, like, kòmante. Lè w abòne ou p ap manke anyen. Abòne, like, kòmante. Se konsa w ap ede n rive pi lwen. Abòne, like, kòmante. Lè w abòne ou p ap rate anyen. Abòne, like, kòmante. Se konsa w ap ede n rive pi lwen. Zanmi show sa fò w gade l. Pou anyen ou pa dwe rate l. Lè w fin gade. gade l, pataje l. Se sèl fason ou ka ede n. Se L'horizon du plaisir. Show sa pot anpil souri. W ap jwenn konsèy pou grandi. Dèyè tout strès w ap kouri. Kouri, kouri. Ok mezanmi nou rive nan dezyèm pati show a ki se kisa w tap fè? Nou pral di Shella kisa l tap fè. Shella kisa w tap fè? Mwen tap travay. Ou tap travay? Shella m pako ba w istwa a. Jan bagay la fèt nap ba w istwa a epi apwopo de istwa a wap imajine w te nan plas moun nan pou di kisa w tap fè. Ok Shella production imajine w ou gen mennaj ou. Map tande w mèt pale wi. Kounya pandan w gen mennaj ou a. Men w gen yon bon zanmi w. E tout sa w konn fè avè mennaj ou, ou esplike bon zanmi w nan. Kòm se besti w konn, m konn yo anplwaye tèm sa anpil. Moun nan se besti w. Tout sa w fè li konnen. Men kounya sa k vin pase pandan w ap esplike l jan w konn ap viv avè mennaj ou a, e li vin tante, li vin eseye l al eseye mennaj ou a pou l wè èske sa w t ap di l yo se vre. Men move chans pou li, pandan l ap eseye a mennaj ou, ou vin tonbe sou li. Kisa w t ap fè Shella? M t ap tiye l. Oh, ou t ap tiye moun nan? Yeah. Ok, sa vle di Shella, wè, Shella pa reflechi, li di m t ap tiye moun nan. E ou menm, si w te nan plas Shella Production, kisa w t ap fè? W ap fè nou konnen nan kòmantè a. Si w ap viv an Repiblik Dominikèn, prensipalman Santo Domingo Este, nouvèl sa se pou ou. Ou se yon jèn talan, men w pa gen gwo mwayen, pa enkyete w, Kelo Design gen solisyon an. Si w ta vle rikòd mizik, fè postè, fè lyrics videyo, etc., tcheke nou. Si w ta renmen fè photoshoot, afich, piblisite pou biznis ou, Kelo Design ap jere w byen rapid. Si telefòn ou oubyen laptop ou ap ba w pwoblèm, kit se nan software, kit se nan hardware, kontakte nou epi n ap jere w byen rapid. Ou ta renmen enstale Windows, ki nenpòt vèsyon l te ye a, oubyen ki nenpòt pwogram ou te vle a sou laptop ou, ebyen n ap ba w sa sou 2 ti chèz. Epi nan moman sa la, nou gen yon spesyal sou chak sèvis nou yo. Sa k pi bèl la, depi w rikòd yon mizik nan stidyo Kelo Design la, l ap fè w kado yon postè gratis. Pye kout, pran devan, paske spesyal sa prèske fini. Pou plis enfòmasyon, kontakte nou nan 829 812 86 86, 849 466 76 26, 829 812 86 86, 849 466 76 26. Kelo Design, Kelo Design, nou se èg la, vizyon nou rive pi lwen. Ok mezanmi nou antre nan twazyèm pati show a ki se blag. Shella pral banm yon blag. Ou pral bay fanatik yo yon blag pou fè yo ri. Shella map tann ou. Se pa e blag la tou, gen sa la tou. Mezanmi timoun, m ap esplike nou yon bagay ke ki rive m. Kote mwen sòti ansanm avèk mennaj mwen. Lè m rive nan otèl ansanm avèk mennaj mwen, timoun, nou konn sa k rive m? Hey! M pa ka fin esplike nou, nou p ap kwè. Men fòk nou ta wè. M ke nèg la pa lezòm. Tèt chaje. E lè w rive, kisa w fè lè w wè sa? Bon, lè m rive m wè nèg la pa lezòm, m tèlman santi m mal alèz, m tèlman santi m mal, m ale, m ale m kite l pou kont li. Ok mezanmi, nou tande blag la. Si blag la te rive sou nou, fè nou konnen nan kòmantè a. San pèdi tan n ap tou antre nan devinèt. Shella, m pral ba w 2 devinèt. Si w pa konnen, moun ki konn gad show a deja gentan konn sa k konn pase. Èske w prè Shella Production? Shella pa bezwen nève avè m, sa se prensip show a. Èske w prè? M mèt pale wi. Ah, m mèt pale, men w pa kwè jan m prè deja. Ok Shella, w ap ban m yon animal. Sa vle di w ap ban m non animal ou ka jwenn 2, sa vle di si w kole 2 pati nan kò w, l ap bay non yon animal. Po yo. Po yo. Moutre m po nan kò w avèk yo. Ok, sa se po kot yo. Epi po sa, po yo se yon mo espanyòl. Sa vle di la ou gentan pèdi, ou pa t ap tante yon lòt bagay ankò? Ok, m asepte m pèdi paske. Wè, li asepte l pèdi. M renmen moun ki asepte yo pèdi, Shella. Lè w pèdi a, li fè m byen, wi. Ou konn sa. Men, Chela pran tout sa. A vle di ou gen kè ou ban m piman, pa vre? Tout moun ki pase la pran li, Chela oblije. Zanmi, kòman m pral bwè piman san anyen ladann nan? Mande yo, mande yo. Ou pa konn anyen non mwen. Pa endispoze sou kont mwen la. E pa mwen Chela. E ou gen piman toujou wi. Paske gen jwèt mwen te vin mèt. Woy. Mezanmi, e pa mwen. Sa pase? Ay non, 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 non. M pap asepte piman ankò. Ah, e ou pa konnen blag la, Chela, w ap oblije pran piman. Gen dlo la, w ap pran bagay. Bon, yon ti kal non. Pwodiksyon dlo, Chela pwodiksyon bezwen dlo. Ouh, ouh. Zanmi, pase m yon ti kal, silvouplè. Mèsi wi. Ou alèji a piman oubyen mwen ou t ap fè yon reyaksyon? M vrèman alèji ansanm a piman wi. Paske m t ap vomi wi. Paske imajine w gen pakèt moun la, èske m ka al vomi nan mitan moun yo? Chela oblije wi. Sa n ap fè, n ap pran dezyèm devinèt la oubyen w ap fè yon ti poze? Non, m ap fè yon ti poze. Poze, ebyen poze m ap tann ou. Nou gen tan pou sa Chela. Ok mezanmi n ap pati pou dezyèm devinèt la. Chela Production ou prè? Tèt mwen fè m mal men m prè wi m ap tande sa w di. Ok Chela Production prè. Ok Chela Production. Wè sa bon devinèt. Wè si w pa reponn li la, m pa ka fè anyen pou ou. Chela, ban m kapital Repiblik Dominikèn. Bon kapital Repiblik Dominikèn. Wè, wè si pran piman la. Ha, pa konn anyen. Kapital Repiblik Dominikèn. Santo Domingo. Ok, wè, ou sove anba piman. Ok, mezanmi, jan nan kay la la, li sove anba piman, ou gen chans. Ok, n ap pran yon ti poz, n ap tounen. Ok, mezanmi nou antre nan pati jwèt la. Men avan n al nan jwèt la, Chela Production, yon ti yon pwovèb kreyòl ayisyen ou konnen anpil. Oubyen ou konn tande moun, granmoun yo toujou ap di. Ok. Kouto pa grate dyenn. Ok. Kounye a, kisa k rele dyenn nan? Ou retire kouto a epi an apre ou mete kouto a. Fouwo a? Wi, fouwo kouto a. Ok, mezanmi. Nou tande l. Chela, nou prale nan jwèt la. Wè jwèt nou gen jodi a? Twa kesyon fasil. Ok. Premyèman, youn sou Labib. Dezyèmman, youn sou sa w te aprann lekòl. Youn, yon lòt ankò sou sa w te aprann lekòl, men li yon ti jan diferan. Nou prale, ou dakò? Wi. Ban m yon vèsè nan Bib la w konnen, Sheila. Danyèl 3, vèsè 17. Ok, kisa l di? Oh, wè la, w ap byen pase. San w pa pran nan piman an la. Wi. Danyèl 3, vèsè 17. Bondye w ap sèvi a se li pou delivre. Ok, aplodi pou Sheila. Wè la, ou gentan gen premye pati a. Ann ale pou youn nan lekòl la, Sheila Production. Sheila, ann ale. 9 fwa 9 mwens 9. Oh, mezanmi, bon, ou mèt kanbya sa, ou pa bezwen al nan matematik la, paske m pa tèlman fò nan matematik la non. Non, solisyon an la, Sheila, 9 fwa 9 plis 9. Si w pa konnen, I'm sorry for you. W ap fè m pale anglè la, m pa ta anvi fè sa non. W ap pran piman an oubyen w ap di? Sa senpleman m mal alèz a piman wi. M mal alèz a piman men la m ap sorry for you. 9 fwa 9 plis 9 Sheila. Ou pa konnen li. Sheila, si 9 moun ba w 9 goud, konbyen l ba w? Kòman? Si 9 moun ba w 9 goud. Ti monnen an, fò ta gen yon ti tan pou m regle l, paske m pa fò nan ti monnen. Sheila, epi w ap pran piman, m p ap ka fè anyen pou ou. W ap pran piman. M te di w 9 fwa 9 plis 9. Pa vre? 9 fwa 9 plis 9, Sheila. La w ap fè koken, w ap bwè piman a dlo. Ok, pa gen pwoblèm. Wè, wè, Sheila se moun ki pi koken pase sou plato a la. Pa gen pwoblèm, Sheila. 9 fwa 9 plis 9. W ap tande m? M ap tande. 9 fwa 9, 81, plis 9. 81 plis 9, 90. Ou dakò avè m? Ebyen si w pa dakò avè m, fanatik yo dakò avè m. Wi, m dakò avè w. Ok, mezanmi, pa gen pwoblèm. Nou prale pou twazyèm kesyon an. Si w pa t ka reponn, si w pa t ka reponn matematik la, ann ale pou n wè sa. Sa jeyografi a bay Sheila. Ki sipèfisi Ayiti? Kòman? Sipèfisi Ayiti, sa vle di ki gwosè Ayiti? Konbyen kilomèt Ayiti mezire? 1900. M te pral. Ou mèt pale wi. Oh, m ap tande w, e a fanatik yo m ap pale. 1900. Ay, ok, apre 1992 ou pa t gen yon lòt atant, ou t ap fè yon lòt bagay, ou t ap tante? Enben, reponn li, Sheila, reponn li. Ki gwosè Ayiti, wi? Wi. Gen kesyon sa nan ti jeyografi, nan ti jeyografi a. Enben, e ou k ap wont la la, enben, si w gen nan bagay la, di l. 1997. M pa mande nan ki ane Christophe Colomb te dekouvri Ayiti. Pou si w pa t konnen. Pou si w pa t konnen. Ann ale Sheila Production. Yon bagay ki pi fasil mwen ka fè. Ou wè t ap vole swen la, travay m ap fè, fò m travay. Se travay mwen m ap fè. Ok Sheila, men. Wè, koken pi rèd Sheila ap fè. Ok. Sipèfisi Ayiti se 27 750 kilomèt kare. Si w pa kwè m, tcheke telefòn ou, w ap jwenn repons la. Mezanmi, jan nou ka la la, menm si Sheila fache avè m, nou rive nan fen jwèt la. Kounya la, Sheila, èske w pa gen yon konsèy pou moun k ap gade w yo? Brens, konsèy mwen genyen pou moun ki ap gade m yo la, antre sou paj Kelo Design, abòne, pataje, m renmen nou anpil. Ok, mezanmi jan nou ka la la, nou rive nan fen show a. Ou menm ki ta renmen kontakte nou pou sipòte nou oubyen pou nou fè yon travay pou ou, pa bliye kontakte nou nan 829 812 86 86. Si ou fèk tonbe sou videyo sa, ou pa konnen ki tip de travay nou fè, Gen yon spot sou chanèl la, w ap antre sou chanèl la, w ap wè spot la. Epi si w ta renmen, oubyen si w ta bezwen youn nan sèvis sa yo, kontakte nou nan 829 812 86 86. Se te Kelo Design Studio avè Sheila Production. N ap wè nan yon lòt epizòd.